Dat nou pa kwaze, e sa k te ka mennen w bò kote m nan vre? M konnen s on pwoblèm pou genyen. La, Exo rive kay Michelson, l ap esplike l istwa demwazèl la. Michelson di, se pou sa, kounye a m pral jere w. Ou konnen mwen menm m bon sou men m. Depi se jan sitiyasyon sa yo k vin devan m, kounye a m jere w, m pa play. Lòtrejou gon patnè k vin kote m nan la, kounye a m ba l sa. Se pa ti sa yo m pa ka fè. Waw! Ann gade sa k pral pase a. La, demwazèl la ap di, Senyè, fè sa rive. Fè l rive pou mwen. S on bagay m bezwen, Senyè. M pa ka fè timoun sa, m p ap fè l. M pa bezwen timoun sa. La, Michelson parèt avèk fèy yo vre. Li di Exo, wè fèy sa w ap fè l bouyi l pandan 3 jou pou l bwè. Aprè 3 jou l fin bwè l, epi tout bagay ap fèt. La, l ap pale avèk demwazèl la. Li di, 3 jou m di w, m pa di w yon jou, 3 jou. La, l pale avèk Exo. Exo di, m konte sou ou wi. La w ap wè nèg yo k ap pale, yo bay lamen. Michelson di, w konnen m kapab jere sa. Waw! Epi konsa Michelson di, m gen bon an la wi. Ou p ap bwè? La Exo bwè yon kou. Exo ale. Ann gade sa k pral pase. Demwazèl la rive lakay li sann souf. Li tèlman bezwen sa fèt. Li di li pa ka kenbe timoun sa nan vant li. Li bouyi remèd la. Yon sèl jou. Li bwè tout nèt. Li bliye si ke yo te di l pandan 3 jou. Waw! Ann gade sa k pral pase demwazèl la annapre. La, Top Chiko kontan ke mennaj li ansent. Li kontan, li di Seyè, mèsi paske m te bezwen yon timoun. Men jodi a w fè m gras. Li di non, m p ap ka rete lakay la non. Tèlman Top Chiko kontan. Waw, li di fò l ale kot mennaj li pou l montre l kontantman l, kòman l vle sa fèt. Waw, demwazèl la kòmanse ap plenyen. Vant li ap fè l mal. Waw! Demwazèl la tonbe atè. Li kouche, li sann souf, li pa kapab ankò. Tèlman vant li ap fè l mal. La ann gade. La l ap vèse san. Waw! Hum, sa tris. Lè ke ou vle fè tèt ou abi. Gade kòman demwazèl la ap soufri. La demwazèl la ap bay san. Ann swiv sa k pral pase. La, Top Chiko rive lakay demwazèl la. Li jwenn demwazèl la kouche sou siman. Li souke demwazèl la, li pa reponn. Li rele l, li pa reponn. Li gade nan gode a, li wè s on remèd demwazèl la bwè. Li wè tout bouch demwazèl la plen san. Li pèsiste souke demwazèl la toujou. La, Top Chiko pran kriye. Top Chiko ap rele, li di Bondye, poukisa se mwen? Pouki se mwen menm ou kite sa rive? Waw! Top Chiko santi lavi fini pou li akoz demwazèl la tiye tèt li e l tiye timoun nan tou. Ou pa konn sa timoun sa ta pral vin ye nan sosyete a demen. A chak jèn fi k ap gade videyo sa, ann sispann fè sa pou nou di ke nou ansent pou yon jèn gason e nou p ap fè timoun nan, nou chwazi vyole konfyans nou. Nou chwazi vyole konfyans jèn gason an tou pou nou di ke nou pral jete timoun nan. Men malè k ka rive aprè. Men tout sa k ka rive, ou ka menm pèdi lavi w. Ou ka menm koz fanmi an atriste. Ou gade pou wè ou fin ansent, ou pral jete timoun sa. Hum. Si w renmen travay k ap fèt la, pa bliye like, pataje, swiv nou pou yon lòt pi bèl videyo ankò.